Prezident Jovenel Moïse pase prezident Louis Abinadel yon souflet mezima chouel. Hmm, pou jane gsa yo te zami, ou kou e prezident Jovenel ta fon bagay kon sa? Me, menan matmazel zemensyo, gon bagay pou soulinye, debi apre yon bon boutan apre diskou prezident Louis Abinadel nekel ta prete seman an ta ke prezident Republik Dominiken, ebyen, eh diskou sa a chanje. Donk, jounen jodi ya, Li difisil ou pou prezident sa pale bien de peyi da iti? Ha! Farine nan semble pa vin nan mem sak anko. Me, mèdam matmwazèl zè mèsyè, si tout prezident peyi da iti te gen mem ogey e me jovnel te gen, ya? nou patab la non? nou, nou de kafe gro pa an avan. E bi, mèdam matmwazèl zè mèsyè, prezident Louis Abinadel deside ou pe fache ou biye jen de kapab dil make peyi da iti di. En apre aple nou denye man la, li sot tombe an espay, ebyen, eh ki sal deklare Haiti nan yon etat de somalizasyon. Ebyen, eh ki etansyon, prezident Luis Abinadel te genye de tet li pou peyi da Haiti, jojou pa baye pase, ebyen, eh son kesyon de kouran. Prezident Luis Abinadel deside von peyi da Haiti kouran. Ebyen, eh pran kouran nan menyon lot peyi, pa genye woken problem nan sa, medan matmoazelze mensyou. Men, atansyon! An mi reflechi sou sek dizan ki konsekans sa ka genye sou peyi da iti. E non seman sa tou fon kon ne vre intansyon prezident Louis Abinadel. De tout fason, raleti ches ba ou chita konfortableman, bral ba ou tripotay sa yo nan ponti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun, koumanouye. An kon yon lot fwa, mabdou, mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou informe ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi pasko abone e mersi pasko pataje videwa, sa fe nou plezi, anpil anpil. Ankon yon lot fwa sou fek tombe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Se zanmi pa ou fuko. Nou teke chans prezante ou yon ti konti yer, konti sa se te ti ou an san fon. Reponsan se bag, anpil fanatik te pren san yo prentan yo komante, sa te fe nou plezi, anpil anpil. Nou fwa konti ou genye mèdam matmozèl zè mèsyè, map so ti, mwen pase nou la kou. Mwen wè tout moun a genou. Nan yuijou apre lè mwen retounè, mwen jwen tout moun kapè doat. Pa ezite ki te ripons pou lan nan komante la, sa fè nou plezi, opin apil. Mè nan matmoazèl se mèsyè, ebi, a grand etounman. Prezident Louis Abinadel debake an espay el mèm deklare Haiti nan yon etat de somalizasyon. San pa bli, el ite deja pran. Il te de deja pren yon desisyon kote l pral konstou yon gwo miray pou li separe Haiti ansam avek Republik Dominiken. Kom nou konen, depi le prezident Jovenel Moïse li menm, li monte sou pouvoi, li toujou ap chante elektrisite elektrisite, e pi a kran detonman, e bien, prezident Louis Abinadel rele li ditokay komon il la. Eske tout bagay an fom, mouche, mou gondil pou ki tre tre enteris ? Epi prezident Jovenel Moïse avèk pleziman del, epi an palè di m ki, so, ki so genan dja koutou pou pey im nan. Epi, prezident Louis Sabina del di, an kouti kouran ou m gen pou ou la, ki so apansè de sa. Epi, se depile sa, epi, Prezident Louis Sabinadel, depi nan diskou li, bagay li te toude etet li mel pot kola gel, li ta planifiye kouran pou peyi da iti. Donk, ebyen, eh jovenel menm ki son ti gason ki pa manj an enfret, li di konsa, nou monshe, bagay la pak a fet konsa. Donk, Louis Sabinadel se ton selman lta ton pou jovenel jos meteti veya apouve epi sotan deya li konekte deti filyo sou fontiya kraou epi sotan deya kouran distribyen nan peyi da iti. Me, mèdame, mademoiselles et messieurs, eske nou sonje le prezident peyi d'Haïti a li mèm, li tal renkontre ansam avèk sekretèr d'Etat Amerikè an Republik Dominikèn. Jovenalte vreman fache pwiske li pat d'akò ansam avèk akèy la Republik Dominikèn te bali. E eh bie, mèdame, mademoiselles et messieurs, la lui Sabina Adelfine Rile Jojo li prezant tel proje ya, li zil non, bagay kon sa pap ka fèt epi sotan de ya, bagay la gâte. E eh bie, koun ya la... Prezident Jovenel Moïse Propose yon yon bagay Li di kon sa Sel fason pou ke peyi da Haiti li mem Kapren kou renanme Republik Dominikèn Fok ke gwen chanj Kom mwen mem la kay mwen gen apil van Map van nou 2000 MW Kou renvan E, e pi Republik Dominikèn mem A wotou a bay peyi da Haiti 850 MW Konya la Sabi Nadel di en en Bagay la pap ka fet kon sa Ebyen, eh Jojo di, sil si pa ka fet kon sa, pa panse mbral pran kouran nan men ou vin distribye nan peyi da Haiti. Men, menan matman salese men su, eske goun problem nan dosye kouran nou? Men, fok nou konen ki etansyon monsie Louis Abinadel nan dosye baye Haiti kouran? E, fon kou pran tou etansyon sa papiti ditou? Pwiske se yon bagay, depi nan tan avan yo, depi anvan nou pran independans, e ka bat, e m, nou toujou a bat, e kounya la, se Republik Dominiken, ka batay pou sa arive fet. Me sak fe sa pat fet depi nan tan pase yo, se a koz e kompetans dirijan nou yo. Po kompran binye ki intasyon prezident Louis Abinadel nan dosye bay Haiti Kouran, fok ke nou remonte l'istwa pou nan l'gade ki sak te pase. Nap toune an, an janvye 1801, ebyen sak te pase, geyon total de 4500 gason sou lod Paul Louverture ki te fre tousen Louverture nan rive nan vil Santo Domingo. Al epok, se te don wakin ki tap dirije ou bejan de kapap dil ki tap gouvene pati lès la. Nan geyon rive, yo mette prinsip derya, ebyen nan fe mwa, medan matmwazelze mesye, sak ta pral pase, ebyen pralase. Tousen lou veti ou genye kle sen domen nan dep la men koun ya misye se sel kok chante sou tout il la. Me sak pral pase misye, li pap getan a rye fe tout de peyi sayo feyon sel. Koz... Nou konen, yo pral arete Kristof depotel an Frans, ebyen donk li vin pe di pati oksidental la. Sa se yon. An fevriye 1805, sou lo djanjak bi salin, apre le depandans, general Henry Kristof envaye Republik Dominiken. Nan kade kampaye de lès, tentative sa e chouè suite avèk yon rime ki fè kwen fòs fransè a sou wout pou atake Haiti pou fè nou retounè nan l'esklavaj. Rapidman, ebyen sotande ya, Christophe la me a halte bil di volte fòs. Out, et puis vous cassez tête tournée, pris prenez direction pays d'Haïti pour une bataille, et bien ça qui passe n'est pas de deuxième plan pour quitter une équipe soldat sous sol dominicain, hein? une façon pour que bataille la bataille toujours continué, et non seulement ça tout pour qu'ils retournent en Haïti pour qu'ils viennent ou que ça passe, si ça ne et pas bien ça qui fait là, il a continué faire parce que vous avez juste pris un et retourné dans l'Est encore. Donc ça fait deuxième fois mission à Nap tombe an 1822 sou prezident Boaie, e ebyen tout il la li mem vin fè an sel, li vin okype pa Boaie. Dok nou fè 22 an e ap okype tout zon sa. Men malerezman, mi siye pa arrive unifiye de pep sa yo de manye dirab, ebi en 1844, Republik Dominiken li mem li reklame edependans li. Se depi mouman sa, yo devlope yon sentimen anti-ahisyen e yo ignore sa ki te pase nan tan pase yo. En 1849, sou prezident Soulouk, pou retabli unifikasyon an, Soulouk delege yon total de 15 000 gason voye nan lès. La meyan te preske fin gen batay la, me le nouvel sa arive jwen yo, yo te oblige kraze kite sa. Ki nouvel? Ebyen, moun pato pres li mem, ta fe pres yo sou sou luk, yo pat dako pou ke de peyi sa yo te feyon sel. Donk nou kapap kompren, medan, makmoazelze, mesye, se depi biye byen lontan, moun pato pres, patro, bon moun pas se sa. Nous sommes capables de comprendre. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, en 2019, eh bien, République dominicaine, ce yon note. notre. ça, c'est qui ça C'est construire un miraille en pays d'Haïti, ensemble avec République dominicaine, pour capable séparer, pour capable sécuriser les gens et les gens. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, et eh nous avons changé le loi tout qui écrit sous cause des frontières, pour que sa République dominicaine, même pas moins des pays d'Haïti à ville, les décidé et eh, kon... sou yon miray, paske si nou gen foun tiye, eh, fok yo man dem ak ou pose m kesyon, mande ma avi m soumira y sa ki bral konstuya, pou si m dako, si m ba dako, paske goun loa ki te ekri, gede akor ki te siyen sou dosye sa, ebi Republik Dominikèn chwazi viole, yo chwazi pa respekte akor ki te siyen an janvye 1929 la, an fevriye 1935, ak mas 1936. Donk nou kapap kompren, dirijan a y se yo pa jam ge kapasite pou genye yon bon jesyon sou fontye teres ak mari 지며 뿌요 kontrole e proteje tout entere periya pou ke otorite sinomen yo kapab respekte a konsa ki te sinyen depi nan l'ane anvan yo. Me malerezman, yo kraze la meday ti, yo rempla sel pa la polis, dirijan nou gen yo pa jam pale de bagay konsa, nou tout vin plonge nan yo ignorans ki pote an pil avantaj pou Republik Dominiken. Donk, menan matmazel zemesye, sak vin pase sou tout de il sa yo, chak peb jere ti bout terou selon ideyo bien que construit entre Haïti et la République dominicaine, premier monde qui a perdu plus sur la République dominicaine, puisque nous connaissons tout ce qui sa ça, Haïtien Haïtiens, il faut rentrer, il chercher la vie, ils vont aller travailler, non seulement ça, tout vont aller acheter ça que l'État haïtien lui-même interdit pour venir vendre en Haïti, et bien nous toujours pas sommes partis pour nous acheter, pour venir vendre quand même. Donc, immédiatement, le costume, il a l'abri de rentrer. Et bon, moi, à bien entrer malpas, bon, a bien wanamet, Donc, capable de quatre à 5 entrées. Donc, tout l'autre côté, obligé de boucher tout. Et là, on finit de boucher Donc, quand c'était machin, dis-je, tu es par semaine. Il n'y pas qu'à vendre encore. De toute façon, c'est eux qui prennent décision. est au Montémio. Bien que nous-mêmes, tout en pile, nous prenons le souffle parce que j'en mangeais des vidéas. Les sats, on a pris responsabilité, nous, pour nous planter la tête. pou ke nou chenche manje met lakay nou. Paske, mena matmazelze, mensye goma gay pou nou kompren, komon te ka kompren, wap pale de devlopman nan yon peyi ta di ke majorite moun nan peyi ya yon pov. Imediat nou vini di, nou pral konstu yon wout nan peyi ya. Ou dan de ray, vrezi, dan kran go. Nou toujou kran go. E mi se sak fowè ke, lè ou ton del peyi la china bay Republik Dominikèn ed, ou el ba li bel moto, li ba li bel machin pou la, me pi Haiti, li deke se en yon ton de diri pou nou. Pase nou toujou grangou. E bi, soman de a li yo baw, e ba grangou grangou se diri ou beso yo baw diri pou al manje. E pi, ou pa jom fon pakita ou pa nago toujou ete. En plas! E bi, menon matmazelze mensyen, plan luis abina del gen de tet li, Se fè dè peyi sa yo vinon sel. Hmm, fòn kò pren sa kap pase ya. E pa bliye, prezident lui sa binadel, se kokot ak figa ou ansanm avèk Dimitri Vob. Pou ki sa Dimitri Vob kou rikite peyi d'Haïti? Pou dosye kou ran. E bi koun ya la, jo vnen al mèm ki te di, oh, e bi wap bayli mpa bezou fè tout demache sa, wap pran nan lot peyi, al chache lot kompai, bon pran le che le vwa zan. E bi l pran le just connectil, e bi sotan de se toujou mèm Dimitri Vob. Et la République dominicaine, qui, bon sang, il qui toujours, mettez courant. qu'on nou Me, nou est nous de comprendre ce qui passé. passe. Vous avez commencé comme ça, sous prétexte que vous avez pays d'Haïti courant. Mais après 5-10 ans, vous avez juste fait Haïti cadeau courant. Et puis, vous fait petit cadeau, petit cadeau, petit cadeau. Comprenez son je vous ai baptisé. Je ne dis pas a un pile de que nous perdons dans le pays. C'est parce que nous remettons petit cadeau. Eh bien, l'autre nation vous est comprends bien les autres nations ont été venu, qui préoccupé nous, pas les grands peuples premier ceux qui sous soutiennent de ça, envoyés pour aller chercher nous en Afrique, donc ils ont avec qui ça, même ils ont avec la croix, ils ont avec avec Bible, ils ont prier avec nous, faire nous faire mes genoux, et puis nous même n'a plu, n'a bénit nous, nous n'a converti tandis que nous mêmes ils ont tout ça nous t'es gagné, ils ont porté aller, ils

tellement yo comme si niveau de, spiritualité yo, haut. Et pourtant, pendant d'un nous-mêmes n'a fait ça, yo-mêmes, yo-pillé, yo volé vole, peut-être aller tout ça nous gagner, qui bon yo, qui normal, au moins. Et si tu as couru, nous te vendre quelques graines pour sauver, pour nous passer un là cela. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, immédiatement, eh bien, je venais accepter connecter courant ça. Après un petit temps, yo ta bon plus. Ils ont continué bah ou, et bien c'est garde gardé, après 5-10 ans, et bien vous, vous pays d'Haïti avec République dominicaine, nous République dominicaine, lui même lui décider d'occuper nous. Nous faisons 22 ans, vrai, à occuper, mais qui ça nous fait dans 22 ans, ça Qui progrès qui fait Pas grand-chose qui fait, vrai. Donc, en ce sens, yo même et l'idéologie, ça au en tête, yon, si nous pas pas bien appris, aide. Si nou pa ve, ebyen, nan pranti kom si ti plat manje, nan pranti avantaj. Nap gado bon maten, ebyen, Republik Dominikè nan vay, nin di, ebyen. Ti bouten sa, nou fè mel blo, nou fè tout defonsel, pa gen kèsyon de Republik Daïti, Republik Dominikèn, paske ti teritouan sa son sel peyi liye. E pi, de bouten de sa, mem, nou menm ki nan pati sa, kan menm ou pal plus soufri, paske yo menm yo egit an avanse. E non selman sa tou, depi ki leti neg pou kle teren menn neg, tet gren nou e konsa. ne sont pas aussi facile pour nous. Donc, en ce sens, e nous sommes capables de tout. Pendant ce moment-là, de temps la République dominicaine a pas avancé les frontières. Le paquet de choses qui ont été construites, c'est sous le pays d'Haïti qu'ils construit. Donc, à cause que l'armée n'est pas présente, et non seulement ça, tout n'est pas la police qui est là sous les frontières, qui et protéger les intérêts du pays, donc, nous mêmes ils ont avancé. y a matin, nous avons saisi tout le monde qui était habité dans la zone Thomaso dans la zone Gantio, qui a saisi ces portes au précieux parce qu'il a poussé nos plus dans au moyen nous tourner en Afrique et puis même même pris tout ce si territoire parce que pour dirigeants, ce n'est pas cause pays, il a c'est ça fait pas. Donc en ce sens, mesdames, mademoiselles et messieurs, je me nous là si nous pas bien ou cas saisi des petits bouts de il tout fait, vous qui nous le bali. lè sa m pa konen si pral gon nouvo batay pou ke nou kapab repran indépandans anko, pwiske indépandans nou an, jan ke bagay la ye jounen jodi an, on dire li pase an bapil, pa util anyen anko. Paske komon te ka kompran nou fin indépandans apre sou peyon det indépandans, fwanchman apman de eske se pa manti yo ban nou nan listwa, eske nou te indépandans tout bon vre. Donk, menan matmwazelze mesye, nou kapab kompran ke det desisyon kap pran, E se si nanjou kap vini yo la pabliye fok eleksyon fèt nan beya, si mesye dam kap leve ki bralman de edan Republik Dominikennan, wou mè met tou mète yo pre paske wap jwen ti akosa ou mè ti letsa, ekri, lwi Sabina del pap ezite, leve mat lali, rale pap ya di me, siye sa pou mè paske mè ap bezon sa. Nan 5-10 an mè ap bezon sa, paske okonè, jè ti povem kriol la dil, sa jwè ti yo batize juif.

pour nous informer pour nous faire comprendre ce qui t'est passé dans le temps avant et ça qui a passé aujourd'hui si nous pas bien mais qui conséquences ça capable gagner sous l'avenir parce que les un peuple qui pas de l'histoire condamné pour le revivre donc pour nous pas revivre et même l'histoire nous gagné depuis bien avant parce que quand même si que on nous, nous sommes sorte de esclavage là, bien que nous toujours dans l'esclavage mais perdu acte de l'indépendance tout soldat tout grands ancêtres qui étaient gourmés fait tout sacrifice ça et bien ça le passer en vain ça pas belle même pour l'histoire en tant que premier peuple noir qui prend indépendance est-ce qu'on n'a choisi comme si n'a pas pris aide pas j'en prends responsabilité pour nous pour gérer le pays et puis pousser comme ça nous avons mal fini pour comme ça pou si tout l'ot nasyon pral gadan ba nou, ba gala pa pou si fasil. E se si, sin pa pran bien vre, nou tab goumen depi bi lontan, foun pa ket tentativ pou nou arrive fe tou de peyi sa ou fonsel, e bin si se repilik Dominiken nan 21e siyek sa ki vin pral, li pap genye menman ple la, pwiske nan mouman la m ka pap di, pa ge kote ge esklavaj anko. Nous sommes capables de comprendre ça. Donc, de toute façon, merci parce que tu as suivi avec attention et merci pour fidélité ou patience. Moi, je suis content de passer informé ou et pour t'écouter l'histoire, ça pour comprendre très bien ce qui s'est passé ce jour et jour, et, jour et qui côté, si nous ne prend pas bien, qui côté, qui chouboum, nous pourrons tomber le devant, si nous ne prenons responsabilité, nous en charge. Merci et moi, pour vais aller m'appeler au nom de Papa Dieu parce que c'est lui-même qui est capable de protéger ou la vie et la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde, nous croiser dans l'autre vidéo. Au revoir. À la prochaine, nos pam, c'est Foucault. Hey boy, vas-y, molo.